Hey YouTube, sa k ap fèt? It's your boy Samir B99 aka SB9. Jodi a nou tounen nan yon lòt videyo. Ki se jodi a nou ap fè reyaksyon jodi a. But menm jan w gade, ou ka gentan wè nan tit videyo a ke nou pral moutre w kijan pou fè yon intro trè fasil. Gen kèk zanmi k ap di, yo Samy, kijan w fè yon intro, kijan w fè yon intro, kijan w fè yon intro. Baz, I got you man. I got you. Si w poko gen Filmora, download Filmora kounye a, link la ap nan deskripsyon an. M pral moutre w kijan w fè intro trè fasil ak Filmora. W ap use Filmora pou fè intro trè fasil ke w p ap bezwen pran anpil tan pou fè. W ap just make sure ou download Filmora. Download Filmora. Si w poko download Filmora, link la nan deskripsyon an. Li pou free. Download Filmora kounye a nan deskripsyon an. Epi ann ale nan konpitè a, m ka montre w trè fasil kòman pou fè intro. Ok. So, si w gentan download Filmora deja, lè w fin download li, w ap antre ladan. But m gentan download li deja, epi m gen li la deja, m ap just antre ladan. Lè w antre ladan, w ap wè sample color. N ap fè yon bagay, pa bliye, n ap fè yon bagay trè senp, ke nou p ap fè trè konplike, n ap fè yon bagay trè senp. N ap pral nan sample color. Ou ka chwazi nenpòt koulè w vle. Whatever koulè w vle, ou just bezwen download koulè a. Epi, ou ka chwazi nenpòt koulè w vle. M ap pran blue. Ok. Green. Ok, pa egzanp, m pran 3 koulè. So, ou konnen, ou pa ka just kite li senp konsa, ou pa gen, like, kenn tranzisyon ladan. So, kounye a n ap ajoute tranzisyon. But gen plizyè de tip de tranzisyon la. Gen anpil de, yo montre w anpil tranzisyon la, yo ba w anpil tranzisyon. So, lè yo ban m tout tranzisyon sa yo, sa m ap fè, sa m ap fè, m ap just chwazi youn. Sorry, m gade si m ap record. Ok, m ap record. Ok, m ap just chwazi youn. M ap just chwazi yon tranzisyon. Kòm m gentan chwazi youn deja, m ap chwazi yon lòt tranzisyon. Ou ka chwazi nenpòt tranzisyon ou vle, selon diferan de sa ou vle fè. Like, ou ka chwazi nenpòt tranzisyon ou vle. Like, pou mete yon ti koulè ladan, yon ti bagay, m ap just chwazi sa. Chwazi sa. Epi, ou gen jan ou ka, like, ou ka, like, ouvri tranzisyon an kòmsi pou fè l parèt pi bèl, pi nice, you feel me? Ok. Kounye a vin diferan. Ou pa wè sa m ap di w la? Yeah. Nou wè lè l ap bay, li vin parèt diferan kounye a. Nice. Se sa nou te bezwen. Tout sa n ap travay pou background la e intro a. Nou poko mete tèks, nou poko mete anyen ladan. So sa, tout sa se nan background intro a la. Epi, n ap ajoute, ann nou ajoute kèk ti effects ladan. Kèk ti effects, so, ou konprann? Kèk ti effects ki ka fè l parèt yon ti jan pi bèl, ou feel me? Poko jwenn effects. Ann chwazi, n ap pran sa. Kòmsi lè videyo ap kòmanse, sorry. Lè videyo ap kòmanse, ou ka fèmen nan effects sa. Ou fè yon ti ralanti nan effects sa. Ok. So, n ap fè sa, se apre sa fin parèt. Epi n ap jwenn sa w ap mete nan intro a. Intro a poko fini. Nou wè intro a poko fini. Kounye a, kisa n ap fè next? Kounye a, nou ajoute tèks la. Nou ajoute, kisa nou ap ekri nan intro a? Gen plizyè diferan la. Wè, yo ba w plizyè. Ou ka chwazi sa w vle a. Gen nan yo m poko download, ou ka chwazi sa w vle a. Ok. Pa egzanp, m pran sa mwen menm. M pran sa. Pa bliye n ap fè yon bagay trè senp. Si w ta renmen konnen kòman pou ajoute kòmsi foto w ladan, mete foto w, mete Instagram ou, mete tout social media w, ou ta renmen konnen kòman pou ta mete, ajoute social media ladan, like, kòmante videyo sa, di kijan w ta renmen, kijan w ta renmen intro a ye, epi n ap montre w li trè fasil. Ok. Kounye a la, nou gen tit la la. Ou klike sou li 2 fwa. Epi l ap voye w nan sa. L ap voye w nan sa kounye a. Pa egzanp, ann ekri Samy B 99. Ok. Sa yo ba w, like, sa se pou kijan w ta vle, like, font. Pa egzanp, ann chwazi sa. Ou ka chwazi kijan w vle l ye konsa. Ok. Ok, nou sot chwazi sa. Epi ou ka chwazi gwosè ekriti a, like kijan, ki gwosè w ta vle l ye. Kounye a, li 78, ann eseye mete 90. Ok. Sa la, pou fè like ekriti a parèt pi gwo, ou ka wè. Oubyen pi piti. N ap kite l konsa. N ap fè l fè yon ti kwochi, n ap peze sa pou nou fè l fè yon ti kwochi. Ok. So, si w vle chwazi koulè ke nou pa bezwen chwazi nou menm, paske nou pral use sa, n ap pral use sa yo. Poukisa w use sa? W ap use sa yo kòmsi pou fè ekriti a like pi bèl, parèt pi pwofesyonèl, ou feel me? Imedyatman ou peze sa, li monte konsa. Epi w ap peze ok paske w fini. Ou fin fè sa w t ap fè a. But èske yon intro dwe monte senp konsa vrèman? Dan intro pa ka monte senp konsa. Ok. Klike sou sa ankò de fwa. Just pou ka al fè sa pi laj. Ok, sorry. So, kounye a n ap chwazi nan animasyon. Sa se animasyon. W ap chwazi kòman pou ta renmen intro a monte. Kijan w ta renmen intro a monte. Epi, ban mwen. Gen plizyè, yo ba w plizyè animasyon la ke w ka chwazi. Ban mwen. N ap eseye konsa. Boom. Ok. Gen kèk lòt bagay nou bezwen fè. But pou nou ka fè sa nou bezwen fè a, fò nou ta, like, nou bezwen ajoute audio. Nou ka kopye sa. Copy. Copy, epi n ap mete l la. But make sure, lè w ap kopye toujou avanse, ou ta toujou avanse lin sa, toujou avanse la. Epi pas. Na, wè la li pa byen parèt. But ou ta vle chanje, Control A, epi w ap chanje. Nou vle fè li parèt, nou vle pou l parèt la. Pafwa li konn bay pwoblèm sa pafwa. N ap avanse sa la, paske nou pa vle, kote li parèt la, nou pa vle li parèt la. Ok. Pa gen pwoblèm. W ap mete l la. Ok. Nou ka wè kòman ekriti a moute. Bon, nou pa vle moute menm jan. Ok. So, sa n ap fè? N ap peze sou sa de fwa ankò. Y ap voye nou nan animation. Epi, w ap peze sa. Ou ka chwazi nenpòt sa w vle. Ou ka chwazi nenpòt animasyon ou vle kòman pou li moute. But n ap peze sa. Ok. So, tout lòt travay nou pral fè nan intro a ankò, fò nou ajoute audio. Pafwa n ap bezwen mete kas pou n ka tande audio n ap ajoute a. So la, yo ba w yon lis. Yo ba w yon lis ke w ka chwazi, like, audio w vle, like, ou ka chwazi sa w vle. But nou menm, n ap fè diferan. N ap chwazi yon audio pa nou. Ok. Audio. Ban mwen si gen. Ban mwen. M chwazi sa. Ok. Imedyatman w chwazi, li ba w l la. So, m pa bezwen tout audio a. M just bezwen, m pa bezwen tout beat la. So, m just bezwen yon ti kal ladan. Ou ka peze sa pou koupe l, ou ka peze sa tou. But m ban m use sa. Ok. Lè w fini, peze sa pou delete li. E m ap avanse sa la. Ok. E pa konsa nou vle l. Nou vle li mache selon jan beat la ye a. Selon beat la ap mache. So, w ap klike sou beat la konsa. Epi w delete li back. No, pa sa w ap delete. So, peze Control Z. Pi tounen back. E w delete sa. Ok. So, nou bezwen fè kòmsi li moute selon beat la, selon jan beat la moute a. Se konsa nou vle fè. Selon jan beat la moute a, konsa nou vle fè l moute. Ok. So beat la kòmanse, beat la kase la. Se la beat la kase. So la w ajoute tit la la. Ok. So lè tit la ajoute, nou pa vle just li parèt konsa. Ok. Li pa vle just parèt konsa. N ap prale nan, nou ka al nan, nou ap prale nan effects kounye a. N ap prale nan effects. Ki effects n ap chwazi? Ou ka chwazi nenpòt sa, nenpòt ki effects ki fè w plezi. Just make sure intro la bèl. Ok. N ap chwazi sa. No, e pa li nou bezwen. E pa li menm nou bezwen, so n ap delete li. Ok. So, lè nou fin chwazi, n ap chache yon efèk, yon efèk ki ka fè l tranble. Siman se sa, se sa. Ok. Ok, nou twouve sa n t ap chache a. But nou pa bezwen nan tout intro a. Nou just bezwen, kòmsi, li ka nan kòmansman. So, nou ka wè. Yeah. Ok. Sa nou te bezwen nou jwenn li kounye a. So, fò nou ka ajoute lòt ankò. Nou ka ajoute plizyè. Just make sure ke nou fè l bèl. Nou ka ajoute plizyè effects ladan just pou nou ka fè l bèl. Just mete effects. Just. Ok. So, lòt bagay nou pral fè ankò. Nou pral fè lè mizik sa ap desann pou l ka fè yon menm jan premye a fèt la. So, kisa n ap fè? N ap rechèche yon lòt effects ankò. Epi pa bliye like, comment epi subscribe. Si w ta renmen jwenn plis videyo konsa, kòmante kijan w ta renmen, ki tip de videyo w ta renmen jwenn. So, n ap pote sa, n ap pote sa la. Li ka pa wè sa sa fè la. N ap delete li paske nou pa wè sa l fè la. Delete. Ok, n ap chwazi sa kounye a. Chwazi sa. Ok. Intro a gentan prèske fini. Intro a gentan prèske fini. Sa se yon intro konplike. Ok. Kòm nou pa p itilize tout beat la, so nou bezwen koupe ladan, pa vre? Cut. Peze sou, klike sou beat la, sou sa w bezwen klike a, delete la, e koupe la, I mean. E ou peze cut, li koupe. So, poukisa nou fè tablo sa monte? Rezon ki fè nou fè tablo sa monte, n ap montre w rezon ki fè nou monte la. Sorry. Ok. Sorry, Filmora ap fè yon ti, ben yon ti, ok. Sa yo la pou kisa? Se pou lè beat la ap kòmanse, sa w fè kòmanse, kòmsi lè beat la ap kòmanse, kòmanse ak tout jan beat la monte, just monte pip pip. Non, li pa fèt konsa. W ap fè yon ti desann nan beat la, nan finisman beat la, ou ka gade, ou ka wè, fè yon ti desann lè beat la fini, fè yon ti fini an jan pwofesyonèl. Ok? Kounye la, sa nou bezwen fè, nou pa bezwen fè anyen nan intro a, paske intro nou an gentan fini, intro a gentan fin fèt. So, sa nou bezwen ajoute, oh, nou bezwen ajoute yon lòt bagay ankò. Yon senp ti bagay, trè senp. Yon senp ti bagay trè senp. Pa bliye like, comment epi subscribe. Di ki videyo ou ta renmen wè next. So, tout sa, sa nou ta renmen ajoute a. Li ta dwe la, li ta dwe la. But mwen pa wè. Ta renmen ajoute yon ti bagay trè. Si w ta renmen intro a parèt, ou ta renmen yon intro parèt pi pwofesyonèl, pi bèl, just kòmante, m ka montre w li. Epi si ou pa konn kòman pou use Filmora oubyen ou pa gen Filmora, nou ka montre w kòman pou fè intro online. Ou fè intro online depi ou gen entènèt, ou kapab fè l online. Ok, men sa mwen te bezwen ajoute. Nou jwenn li. Ou kapab fè intro online. Kòmante si nou ta renmen wè videyo sa. Ka fè l pou nou. Ok. Kounye a m ap ouvri sa. M pa konn si nou wè poukisa m fè l. Wè, intro a parèt pi bèl. Ok, so la, n ap ekspòte videyo a. Ok. Ou ka chwazi nenpòt non ou vle tou. Ok. Kounye a n ap tann videyo nou an fin ekspòte. Like, kòmante, epi subscribe pou plis videyo. Ta renmen jwenn plis videyo, pa bliye like epi kòmante. Mèsi paske w te rete gade videyo a. N ap tann yon lòt videyo toujou k ap pi bèl toujou. Pa bliye fè sa. Like, kòmante, di ki videyo w ta renmen wè next, ki tip de videyo w ta renmen gade ankò.